wi. Ah yeah. M pral met sa anba zòrye a la. Tounen m tounen. Kouzen! Kouzen! An ou mèt rete. Ah ok. Eh! Move siy. Pa geri ou bezwen geri. Al konnen. Kwè m ta tann misye la oubyen sot deyò? M soti. Yo, sa k genyen menm man? Chè, anfòm wi papa, ou konn bagay yo menn. Chè, mwen m pa janm tande w papa, m pull up sou ou. Bon, depi w te sot la menn, mwen pa ban m bri menn. Monchè man, bon ou konnen se patnè pa m ou ye, kòm m wè se yon nèg ki dousman ou ye menn monchè. Lòtrejou man, monchè m fè yon sòti man. M fè yon sòti pou ou man. Monchè lè m rive man amatè ap di m, Chay sot sou tèt, li tonbe sou zepòl. E m toujou konn tande granmoun yo ap di, lè yo di w chay sot sou tèt, li tonbe sou zepòl, sa vle di se yon fanmi w k ap fè w mal. Etandone ke m konnen w pa gen fanmi men, m konnen w pa gen fanmi, se sèl kouzen w lan m konnen w gen la, monchè men, bagay la vin mete m yon ti jan nan dout men, se sa k fè m vin kote w la men. Yo! Sa k gen la? Monchè ou konnen nou la wi frè m, nou la n ap gade. An non, jan ke m te di w la menn, se konsa tout bagay kòmanse ap mache la menn. Monchè, pou m byen di w menn, m pa ka ba w manti. M gentan eseye pifò bagay yo. Ou wè nan moman m ap pale avè w la la, misye gen yon fyèv k ap fè rantre sòti sou li. Wè sa m di w lan, rantre sòti menn. Monchè menn, bon, mwen m konn tande sa tou menn. M wè sa vrèman parèt biza menn. Chay tonbe sot sou tèt tonbe sou zepòl. Bon m pa gen fanmi, jan w di l la menn. Se sèl kouzen m lan m genyen e misye pa t ap viv bò isi an menn. Se vini l vini pou l al ede m fè bagay yo Se yonn nan rezon ki plis mete m an dout menn. Pase m konnen w pa gen fanmi, e sèl kouzen an m konnen w genyen. E depi m rive amatè a di m chay la sot sou tèt li tonbe sou zepòl la, m toujou konn tande granmoun yo ap di, depi yo di w bagay sa a vle di se yon fanmi w k ap fè w mal. Men poukisa moun sa yo toujou ap pale an parabòl yo pa ka lage l konsa menm? Monchè bon ou konnen se konsa moun yo ye menn. Monchè antoulèka menn, ou konnen fyèv la sot sou mwen antre sou mwen menn, se yon bagay m pa ka konprann. M ap tann kon fyèv la sot sou mwen nèt menn, kòm kouzen m lan te vini pou sa, m ap pran kouzen m lan pou n ale. Si toutfwa, lè m rive. Monchè m fè tout imajinasyon sa yo menn, tankou pa egzanp, si m ta fin touye misye, èske m ap ka pran kay la? Wè sa m di w lan, èske lòt byen yo, m ap ka pran yo? Paske fanmi an pa anpil menn, se mwen a misye ki sanse rete menn. Sa ki lotbò, sa k mouri menn, sa m touye tou. Epi, li di m menm bagay la, lè sa a mwen menm, m ap soti pèsonèl. Ou konprann? Pou m ka konnen. Paske bagay sa a menn, se yon bagay m ap panse paske yo toujou di w, depi w al kay bagay sa yo menn, gangan sa yo, se sa w bezwen se li l ba ou. Ou konprann? Se pa yon bagay ou ta fin kwè vre paske, bon, m pa gen manman, m pa gen papa. Yon sèl grenn sè a m te genyen, li tonbe l mouri. Se sèl kouzen an m rete, bon se misye ki angaje l pou nou soti, pou l regle bagay yo ansanm avè m menn. Men si gangan sa ap di bagay la konsa menn, m kwè se divizyon l vle mete nan ti rès fanmi an k rete an menn. Konsèy mwen pou ou menn. Monchè, m jèn vrèman vre men ba yo se chans yo, pa kite yo ale. Te misye pou m touye pou m gen kay la, pou m posede lòt byen yo, ke m fè l pase. Imajine w menn, nèg la gen tout bagay sa yo menn. E misye konnen m ap mal vire lòt bò a. Li pa rele m pou l ta di m monchè men yonn pou fonksyone menn. M konprann. Antoulèka menn, nenpòt jan sa ye, m ap ba w bri, m ap fè w konnen. Men, m p ap pèdi batay. Si te pou sòti, misye souvan mande m pou m sòti avè l. Men lè l mande pou m sòti, m toujou bwouye l, m ba l yon lòt pawòl, ou wè sa m di w lan? M bwouye l menn, m bay misye lòt pawòl. M pa vle pran direksyon an touswit ansanm avè l menn. Ebyen pa gen pwoblèm, nenpòt sa k ap fèt m ap fè w konnen. Ok. Yeah. Se ou rele nèg la, l ap fè w pale anpil menn. M fin di w yon bagay, m fini ap pale, m jèn, m jèn, sesi m sela, sesi m sela kisa? Se sòti menn. Paske ou konnen, ou pa ka chita la tout jounen w ap gen fyèv, fyèv soti, fyèv antre menn. Fòk ou fè yon sòti menn paske ou pa t konn konsa. Monchè, m vrèman santi m boulvèse menn nan lavi mwen menn. Monchè menn, mwen m pa t vin, m pa p rete menn. Ou konnen se sa m te va depi lòt jou m fè wout la, ou konnen se patnè m ou ye. M di fò m pase ba w bri menn. Men jodi a menn, kòm m fè yon ti santi kòm, ban m mete w deyò non papa. Pull up non papa. Oh, ok, telefòn ou an menn. Pran telefòn ou menn. Waw, sa miche di m la menn. Chay sot sou tèt tonbe sou zepòl. Bagay sa se pa yon bagay m kwè non menn. Fè divizyon wi bagay sa bezwen rete nan ti rès fanmi an menn. E mwen ak kouzen m lan la m pa ta renmen divize a misye menm menn. Bagay sa menn se yon bagay konplike. Kouzen sa k gen la? Oh kouzen. Anndan an. Se non papa. Monchè. Men te deyò? Monchè m te deyò kouzen zanmi m lan k te la menn m t al met misye deyò menn mon kouzen. Ay, sa k pase menn? Monchè ou konnen fyèv la la menn se antre soti l ap fè sou mwen menn. Antre soti menn. Fò w bwè konprime menn, pase fò fyèv la kite w menn. Dat m ap bwè konprime frè m. Dat m ap bwè konprime menn. Se yon jou bon yon jou mal papa. Monchè menm mwen m gon tèt fè mal la mwen tanzantan k ap antre sou mwen la. Sa k pase w menm? M pa konnen. Monchè an palan de sa menn, ou konnen zanmi m lan menn. Wa misye nou byen lontan menn. Nèg ou te di m ki rele Maxi a? Ya, misye epi tout sa k ap pase, menm avan m te rele w, m te gentan rakonte misye tout bagay yo. E misye toujou ap ankouraje m, di pou m mete kò pye m deyò menn, bon, but. Lè misye wè m malad la, epi. M te gentan di misye, m ap tann fyèv la tonbe sou mwen. Pou m te ka fè chemen ansanm avè w. Kòm se pou sa w te vini. Jodi a misye sot la, misye di m ke l te fè yon wout pèsonèl li. Sa w di m la? Ya. Men misye vin ap esplike m yon bagay ke gangan an di l, chay sot sou tèt, tonbe sou zepòl. E misye menm di m tou, l ale pi lwen pou l di m ke lè yo di sa, se ke se, sa vle di yo konn di w. Sa w di a? Wi, men bon m di w, misye di m, gangan an di l, chay sot sou tèt, tonbe sou zepòl. Monchè. Bagay tèt fè mal sa pa p deranje w wi mon nonm. Bagay sa deregle m. Monchè, yo souvan di men, lè w al kay yon amatè, li di w chay sot sou tèt, tonbe sou zepòl, sa vle di se yon moun nan fanmi an k ap fè. Ok. Men lè w imajine, fanmi an pa gen moun ladan l. Bon, se sa m ap di misye tou, se mwen avè w ki rete. De ti jèn nou ye. Bon, sa m remake, Pimo, kòm fyèv la ap fè antre soti sou mwen, m ap veye yon jou ke mwen anfòm tankou jodi a pou nou fè wout la. Kisa w panse? Ebyen, pa gen pwoblèm. Nenpòt jan sa ye, depi fyèv la sot sou ou, n ap pran wout la. Ban m al bwè yon ti dlo, paske m swaf dlo. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ok, pa gen danje. Rete. Oh. Non, m pa kwè se tèt fè mal la non. Se pa depi m fin di zanmi m nan te fè yon wout pèsonèl la, kouzen m nan sispèk. E m menm ap pale avè l. Gad yon bagay. Humm. Antouka se kouzen m nan ki ta dèyè tout sa k ap fèt yo non.